Sa k ap fèt? Kijan sa ye? Oh, mwen mwen. Menm lè m pèdi yè, menm lè ekip mwen pèdi yè, m ap toujou rete yon Barcelonais for life. E m salye kèlkeswa moun ki ap monte la. Nou konn sa li ye deja. Men monte m monte a la se pou yon bagay byen rapid paske m bezwen gen feedback sou kijan sa te ye pou Fantom. M pral wè si m ka jwenn ansanm avèk Bavensky. E m pral wè si m ka jwenn avèk Bavensky, CEO e BMG an, pou l ban nou yon ti feedback e pou nou menm, e pou nou fè yon ti konprann definitivman kijan sa te ye nan lakou e Pòdepè ansanm avèk Fantom. Nou konnen premye jou a ki pa t reyisi sòti e paske youn nan cha nou te tande yo te boule a, se te li Gonayiv, epi aprè sa manadjè a Bavensky te fè tout mwayen posib yo pou cha te reyisi rive nan vil Pòdepè. E antouka, e nou pral pran dènye feedback yo, kijan sa te pase. Pou mwen, m ap bat yon gwo bravo pou Onorab Fantom e pou sa k fèt la. E se prensip. Men mwen renmen de moun ki se de fighter, ki goumen, epi ki fè egzakteman sa pou yo fè a. Franchman, e gen de kouraj yon nèg genyen, ou pa ka ou menm pa aplodi l. E ban m wè si m ka jwenn avèk Bavensky pou n fè yon ti bat bouch byen rapid sou patisipasyon Fantom nan kanaval Pòdepè ane sa 2021, kote ke te gen deja gen anpil pale anpil, epi nou konn sa l ye deja. Bavensky, e m espere tout moun la, share live lan, e kout tapajè yo, m pa konn ki bò Bavensky. Mesye Bavensky! Fanmi pa m. Sa k ap fèt? Kijan bagay yo? Epa nou la. Bon, tout bagay la, ap fè ti aktivite, kòman tout bagay ye bò kote pa w? Anfòm. Premyèman, m ap felisite w pou efò, man, ou fè, e sitou lè ou menm ou te nan wout, ou desann, ou nan wout, epi ou tonbe sou yon cha, sou yon cha ou pa t menm konnen, epi lè w pale avèk Fantom, ou vin reyalize se cha Fantom nan ki te pran, ki te jwenn ensidan sa, epi ou met granmoun sou ou, ou make sure ou pran cha de Gonayiv, ou moute avè l Pòdepè, nou mete son, nou sòti, pentire, menm grenn jou sa, epi the next day nou sòti. Felisitasyon, se sa yo rele kouraj avèk fòs volonte. Wi, m apresye sa, m apresye sa. Non, sa, nou pa, nou, alo. Wi, kontinye. Non, sa vle di, nou te travay twò di pou sa. Ou wè sa m di w la, nou te travay twò di pou Fantom pa t nan kanaval la. Pa t kapab nan kanaval la. Ok? Paske lè Fantom te fè kanaval, anonse kanaval li, youn nan bagay ke m te gade, gen moun ki te pote kèk ti kritik nan yon fason ke, ok, ay, l ap fè kanaval, bagay. Mwen m te di m bezwen leve defi sa pou m make sure ke Fantom gen cha. Ok? So, nou pull tout strength nou te gen, boom, Fantom gen cha. Ok? So, lè nou vin gen cha, yo boule cha. Ok? So, yo boule cha nan wout. M te di, yo boule cha nan wout. But, epi, pandan jou swa sa, m vin resevwa nouvèl la pou byen di w, ke yo boule cha, men yo potko konfime si se te cha Fantom nan. Se sa k fè menm jou swa sa, m achte yon tikè, e m di, ok, bon m al Ayiti, paske nou pa ka fin pase tout mizè sa yo epi pou nou wont ankò. Ok, so then, so m al Ayiti, lè m vin Ayiti, epi far out, lè m vin pa t ka jwenn Fantom tou, paske Pòdepè, se pa fasil, entènèt, pa gen anyen prèske mache, Pòdepè, telefòn nan nan men w kòmsi ou pa gen telefòn, konprann sa m di w la? Ou gen telefòn pou fè videyo a foto. That's it, that's it, m plen videyo, plen foto, but pa gen youn ka poste. Pa gen youn ka poste. So, se lè m vin resi fè kontak avèk Fantom, se lè sa l konfime ke se cha l la yo boule, e l di m, yo di y ap vin avèk yon cha pou li. Men, m di Fantom, ou ka wè ki mizè n te pase pou cha te jwenn. Sa vle di, m pa kwè nèg yo pral fè l pou yo vin avèk yon cha. Pral chache yon cha pou yo pote pou li. Oh yeah, cha ap soti Pòdepè. M di, m pa trust that. So, pandan ke m sou wout, lè m rive Gonayiv, nou wè cha a boule. E m di, you know what, m pa kyè si yo vin ak yon lòt cha, bon, mwen menm m ap lwe yon lòt cha. So, m kouri ale, nou lwe yon lòt cha, ok, epi m monte avèk cha a. But, ou konnen si cha l pa ka kouri, lè m fin rive Pòdepè, nou panse jou a n t ap bagay, cha vin rive nèt a 10 è di swa. So 10 è di swa, tout nèg kanpe la, m fè tout nèg kanpe la. Pou n wè si n te ka fè yon bagay, alafen Fantom di, you know what, ou fè tout sa w kapab, man, nou p ap ka soti aswè a. E nou pa t ap ka soti aswè a vre. Paske mwen menm, mwen menm m kwè nan rapidite, m kwè lè gen plis nèg k ap travay. M di a m pa kè, rele 100 nèg travay, fò Fantom soti aswè a. But, tout sa nou te fè, tout nèg di, Barvinski, ou fè tout sa w kapab. Li pa ka, cha p ap ka soti aswè a, so, An palan de dimanch 14 fevriye. Yeah, yeah, yeah. Yeah. So alafen, nou pa soti vre. But nan demen, si Dye ve, m make sure ke tout bagay pase an byen. Ok, bon, jou lè cha vini an, nou tout n al dòmi a 3 zè di maten, 3 zè, 4 è di maten, 5 è di maten, 5, 6 è di maten, nou gentan al lòt bò a. Make sure moun plas, tout sa k pou fèt, pou make sure fèt. Ok? So, degize cha a, tout bagay yo, epi nou sòti. So, jou swa pandan ke n ap fè tès son. Pa bliye sa n ta pral di, a 9 è 24 ou fè yon tweet kote w di nan 2 jou k rete yo, Inchallah Allah, tan pou Fantom pa ta souke beton sa, m pito vin pòv. M aprann fè nou, m ap aprann fè nou respekte yon onorab. Èske se te enèji a ki te fè w? Yeah, enèji an plus. Enèji an plus feedback, gon seri de feedback ke m t ap jwenn, paske gen yon seri de moun ki te gentan ap ri. Ou wè sa m di w lan? Tankou ke Fantom p ap la, ou konprann sa m di w lan? So, mwen menm, depi m avè w, m avè w. Se nan, si gen pou mouri, w ap mouri, m ap mouri. That's it. Li te mèt, m pa wè kòb li koute. Sa l ye a, se pou m fè Fantom bèl devan moun ki bezwen fè l lèd yo. Ok? So, lè ke nou fin fè tout bagay, nou soti nan dezyèm jou a. Ou konnen nèg yo vide sèl nan Dèlko a, kraze Dèlko a ba nou? Nan dezyèm jou a, yo vide sèl nan Dèlko a? Ah, monchè. Dèlko rive l kanpe. What? M pa t konn sa menm. Lewa, nou pase nan pòt 3 mekanik. Nan Dèlko a. Bagay kraze nan Dèlko. Lewa se premye fwa nan vi m m kriye an tankou yon ti bebe. Lè w wè bagay sa E m di, nan lendi. Ah. M di Lewa, m bay egzanp, m di wè al gon kote m rive, m pa kache di w Lewa, m di kèlkeswa cha k vini an, n ap mete nèg, si se zam ki pou rale k pou pran yon Dèlko nan men nèg sa yo, n ap pran, m pa kyè. Tapajè. M pa kyè si, tapajè. M di mesye prepare nou. Nou n ap sezi yon Dèlko. Li te mèt sa dènye, li te mèt se pou 5 minit Fantom te soti, jou an fò Fantom te soti. Donk gras a Dye, nou vin gen yon mekanisyen ki vini, li demonte tout bagay, fè tout bagay li, epi pran nou. Pandan l fin fè tout bagay, Dèlko an li kòmanse brr, etenn. Telefòn w ap sonnen. Hello? Telefòn w ap sonnen, sonri a deranje. Ok. Mèt kontinye. Ban m yon segond, genlè. Wi, mèt kontinye. Genlè se. Antouka, pandan l ap eseye retounen an, se manadjè Fantom nan, Carl Bavenski, CEO BMG, e ki ansanm avè nou la, k ap esplike nou kijan sa te pase nan vil Pòdepè e pou Fantom, e il me semble que, selon sa n ap tande yo la, te gen anpil bòykotaj, e malgre tou, Fantom reyisi sòti pandan 2 jou. Yeah, m ap tann ou. Ok, ok, ok. E Fantom reyisi sòti pou 2 jou. Ok, nou la, m ap tann ou. So, jou swa sa, finally, pandan 3 fwa, Dèlko bagay, Dèlko vin etenn. M di, semèn, m rive yon kote. Yeah, m la, m la, wi. Entènèt la yon ti jan bagay. Sòti epi retounen. Sòti epi retounen. Ban m al dèyè Bavenski ankò paske la. Wi, entènèt la ba yon ti defo la tou piti. Ok, se pa entènèt la non, se yon moun k ap, plizyè moun k ap sone an menm tan. Ou konprann? Se pandan m live la moun chwazi sone. So, yeah, so pandan 3 fwa Dèlko a pwoblèm. So, ou pran mwen byen kounya, ou entènèt la bon kounya? Ok, kounya ou pa, ou te pi bon talè a, kounya li vin parèt flou. M pa konn, kèt. Ale epi ban m repran ankò. Ok, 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 ok. Ou bon? Ok. Ou pa, li sot bon wi la. Ok, ou mèt ale. Ok. Yeah, so pandan 3 fwa, epi finally, man, dènye fwa, man, m ale m chita yon kote, di kèt, Bondye, nou p ap soti vre. So, bagay la, m chita, yeah, dezyèm jou a. M di, si m di m pa ka pran, m pa ka pran wont sa. Tout kontak, rele minis, rele this, rele that. Tout moun di pa gen yon rezèv. Pa gen yon rezèv Dèlko pou ankenn moun. Pa gen yon rezèv. Yo di, yo, wè si w pa fè sa w fè a, pa t gen yon rezèv cha pou yo te bay ankenn moun, pa gen anyen pou yo te bagay. But at the end of the day, man, nou rive. E m ap tou felisite tout fanatik Fantom yo. Leroy, se premye fwa nan vi m m asiste yon bagay konsa. E se yon bagay ki fè kè m kontan anpil. Ok? Paske li moutre tout hard work yo, nou pa pèdi yo. Leroy, si te gen 5000 moun ki te vini lè kòmansman, Leroy, tout cha pase, tout moun yo kanpe avèk nou la. Bò cha. Pa gen yon bò cha. Cha etenn yo la. Tout moun ap mete men, tout moun ap bagay, cha limen, yo la. Mizik kòmanse, yo danse, 5 minit, etenn, la. Jiskaske nou soti. E gen anpil bagay m ap gade nan media. Ok, m ap felisite tout media ki bay verite, ki pale, ki fè tout sa ki pou, ki di, bay li jan l ye a, e gen anpil media tou, m pa konn pou ki rezon. Ok? So, gen bagay yo pa bay. Gen anpil bagay ki pa bay. Leroy, mwen gen videyo, m ap montre w. Mwen m ka di sa. Pa gen yon cha ki te gen plis fanatik ke Fantom, ki pran Fantom de kòmansman jiska lafen. Pa gen yon cha ki te fè l. Leroy. Li te mèt djakout, M di w pa gen yon cha ki te fè l. Ou pa jwenn sa nan media. Pa gen coverage de sa nan media. Ok? Fen nan depi nan 7 è, 6 è, tout fanatik vin kanpe la. Pou jiskaske Fantom ale l bagay. Nou vin, e kòmsi nou te gen yon gwoup moun pa nou ki annik kanpe la, bon, moun pa nou yo ye, fanatik nou yo ye, ki kanpe la, ki pase tout mizè avè nou, ki soti. Epi ki rete ansanm avè nou. Ki fè pakou avèk, ki rete pou jiskaske nou fini. Men, lè ou di medya gen bagay yo pa kouvri, paske yo te yon ti jan plis fokis sou bagay lè sa yo devan prezidan, èske ou pa panse se akoz de sa, gen imaj ke lòt moun yo pa wè nan sa Fantom fè nan pakou la? But, Leroy, se pa yon sèl media ki te genyen. Se pa yon sèl media ki te genyen. Men youn te ka bay li. Se pa yon sèl. Karayib te la, Guy Wewe, yon pakèt lòt medya ki te bagay. Depi nan kòmansman Stang pou jiska lafen te plen media. Ou pa janm, m pa wè, m poko janm wè yon bon coverage de sa Fantom nan. Coverage ou ka jwenn, se sèl, se tripotay, tripotay pa m, ki te gen bon coverage, bon. Entènèt la bay menm pwoblèm. Entènèt la bay menm pwoblèm nan ankò. Ok. Mèt kontinye pale. Ok, so se sèl tripotay ki te gen yon ekip imaj, li pa t ka poutèt entènèt ki te gen pwoblèm lòt bò a. Li pa ka share yo. Ou konprann? So majorite sa aksyon ki fèt, pa gon media ki wè. Yo pa di yo pa di, pa se pa wè yo pa wè non. But yo pa Yo wè l, yo just pa poste li. Yo pa bay li. Non men èske tripotay pa gen ide share yo kanmenm malgre kanaval la fini oubyen pandan jounen an? Yes, yes, yes. Li di l ap fè sa. Oh, li di l ap fè sa. Plus m gen kèk coverage tou m te fè avèk telefòn mwen an pou nou montre w. Ok? Se sa k fè, si m pa konnen, paske m pa konnen kòman yo bay lis moun ki genyen nan bagay la. Si e 3 moun, 3 djaz oubyen 3 moun yo bay, Fantom ta sipoze nan lis 3 a. Si e 5, Fantom ta sipoze nan nan top 5. Ok, ok. Ok? Ok, ok. Paske li merite l. Li merite l. Li merite l. Kounye a, èske, kijan w resevwa fason, paske gen de entèvansyon Fantom fè oubyen di, gen bagay Fantom di, gen anpil moun ki entèprete yo mal. Èske gon pale ant la prezidans avèk Fantom oubyen gon bagay ant manager avèk prezidan Jovenel? Ban mwen, Prezidan Jovenel. Se sa, se yon moun k ap plede rele ankò. E sa m santi. Mèsi Spirit, mèsi Spirit. Spirit m gen zen pou ou wi. Moun yo ap plede rele. Nou wè moun nan live. Pa rele l pandan live la. Se yon ti update n ap pran sou kijan Fantom te pase pandan 2 jou ke l te reyisi pase yo. N a rele manager apre. Si nou Wi. Ou jwenn mwen kounya? Ou jwenn mwen kounya? Mwen jwenn ou men l yon ti jan flou, kòm bagay yon ti jan raje, de tanzantan li bon, de tanzantan li pa bon. Ann kontinye. Kounya. Non, sa konnen se apèl k ap monte, yon ekip apèl k ap monte la. Se lè apèl la monte, kisa l fè konnen. Se Ayiti m ye la kounya, entènèt la pa twò strong, so lè apèl la monte, si l t ap byen mache, li take over entènèt la. Ok, daprè ou menm, lè w di Fantom ta sipoze pami 3 yo, si y ap bay 3, e sa k fè w di sa? Se sou sa w wè, sou sa w viv avèk Fantom sou pakou a? Yes, sou sa m witness. Sou sa m witness. Ok? Bay moun nan sa l merite a. M pa bezwen renmen Lewa, men si Lewa fè yon bon bagay, se pou m di Lewa fè yon bon bagay. M pa bezwen zanmi avèk Lewa, si Lewa fè yon bon travay, pou m di Lewa fè yon bon travay. That's it. That's it. Se konsa l ye. On fòs on moun, ou sipoze respekte sa. Fantom fè yon kanaval pou kont li. Fantom gon benn moute Pòdepè pou l al nan kanaval. Nan kanaval pou kont li. E l rive l kraze kanaval la. Yes. Li kraze kanaval la. L domine kanaval la. Men pou ki rezon? Bon, deja, mwen menm, m ap bat yon gwo bravo pou Fantom, deja li te gentan pran le risk, se yon risk li pran, lè l di w li menm l ap sòti. Paske lè yon nèg ou te nan barikad, barikad p ap sòti, pa jwenn cha, epi ou menm ou deside, tankou ou menm pou di w ap sòti kanmenm, epi w sòti monchè, anpil moun ta sipoze bat yon gwo bravo pou Fantom. Of course, premye fwa. Of course. Of course. Premye fwa pou yon nèg di w, you know what, gwoup mwen p ap sòti, m pa nan gwoup mwen ankò, ban m sòti mwen menm. Sa merite deja respè. Kounya, gon moun ki te rele m ki di m ke Leroy, mwen regrèt ou pa Pòdepè pou te, gon bagay yo di m, lè nou fèk ap rantre nan pakou la, kote gen plis moun yo, yo di gon dènye kote kòmsi tout sa Fantom di, tout moun obeyi. Èske sa fèt vre? Oh, oh, oh. Si Fantom te di pèp la kouche atè, tout moun t ap kouche atè. Fantom, e kòmsi Fantom se remote control lan, sa l di pèp la fè a, se li yo fè. Leroy, yo, you know what, m te vrèman kontan pou m witness ankò yon bagay konsa nan vi pa m. Ok, ok. Ok? Sa vin fè m renmen Fantom 3 fwa ke jan m te renmen l ankò. Kounye a l vin 6. Fantom gen yon fanatik ki strong. Ou wè kounye a la, m pa bezwen, m di Fantom, yo, it's not about business anymore. Bon, m se yon fanatik. M se yon fanatik ki enjoy sa w ap fè a. Ok? Malgre w manager, ou vin yon fanatik anplis. M fè yon fanatik. Leroy, like, he made me very proud, man. Vrèman, vrèman, vrèman kontan. E menm si w pa t yon fanatik, si w te la, jodi a w t ap yon fanatik. And Fantom fè twòp pou rap kreyòl. 9 me. Fantom pou leve yon defi pou rap kreyòl. Ok. Kanaval vini, Fantom leve yon defi ankò pou rap kreyòl pou kanaval. Live ap fèt on live pou pandan pandemi an, Fantom leve. Se sa m di w. Se sa m di w. Monchè, antouka men, anpil respè. Se top 3 an. Se si e top 3, top 5, Fantom sipoze ladan. Men nan 2 3 feedback ki vini, li toujou nan, yo toujou mete Fantom pami bon yo. But ou konnen yo fè super bon, yo fè bon, yo fè pasab oubyen yo fè tèl bagay. Mwen Fantom toujou figire nan sa k bon. Men nan top, yo fè yon top 4 kote yo mete Sweet Micky, T-Vice, Ekip, epi Rockfam. Ah, ok. M pa vin la pou m vin goumen pou bagay. Ok? Si gon Super Bon, Fantom sipoze nan Super Bon. Period. M pa pral site non moun, gen non w site la, sa l bezwen nan tap fou a. Sa moun sa, sa djaz sa bezwen nan tap fou a. Bon, men menm, jan m entèprete l, ou pa ka di mwen tap fou, ok, tap fou, super bon, ou di m Sweet Micky m ap asepte l, ou di m lòt, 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 pou Fantom pa ladan l, pa fè m sa. M ap asepte Sweet Micky a. M ap asepte l. Paske Micky te gen yon son. Ok. T-Vice tou. Ekip te gen yon son. Ekip te gen son. Paske gon kote m t ap gade. Wè si se pou son. Ekip te gen son. Si se pou son. Ok. Men o nivo pran yon pèp pou soti avè l nan parking cha, ok, pou fè pakou an, tounen avè l, pou vire pèp la, w tounen l, pou fè tout sa w vle avè l, pèfòmans ou, tout bagay ou, se Fantom li ye. Se Fantom li ye. La ou pa pè e ou wè l, ou viv li, sa vle di pa gen grandè nan sa menm. Fantom fè sa pou l te fè. Pa gen, li fè sa pou l te fè a. Ok, ok. Men, èske w panse si Fantom te sòti pandan 3 jou yo, te gen plis lòbèy ki t ap fèt, si pa t gen tout kontraryete sa yo? Monchè, m pa konnen. M pa konnen si tout sa yo ki t ap fèt, ou wè tout sa ki fèt nan lavi, se yon rezon ki fè l fèt. Ou gen dwa wè si Fantom te kòmanse depi o kòmansman, li te gen dwa yon ti jan lezi, men sa ki rive an vin met yon fòs an plis. Ok, ok. Gon kote m ap gade Fantom k ap pèfòme. M di e pa Fantom non. Li tankou nèg ki gon bagay k ap danse nan tèt li. Yo, lwa. M di se pa Fantom. M rive yon kote m pè wi. Ou pa t wè dezyèm jou a, ou pa t wè m sou dezyèm, sou tèt cha? M te sou tèt cha wi. Non men m wè nou lè nou pral vire devan cha prezidansyèl la, la prezidans la. Devan stand nan, anfèt. Ah. Man. Men m te wè misye avèk mouchwa, mouchwa l nan tèt li, mouchwa ble, m te di misye pa piti. Non, Fantom dedouble. Fantom dedouble. Se mo a sa, granmoun di sa. Men èske se premye fwa ou viv Fantom nan kesyon kanaval? Premye fwa. Nan kesyon kanaval. Kanaval m te ale, premye fwa m al nan kanaval se an 2017. An 2017, premye kanaval mwen an 2017. But lè ou anba, avèk lè w kanpe bò kote moun nan, se de bagay diferan. Se de bagay diferan. Ok? Yeah, se te de bagay diferan. Ou konprann? Feeling nan, like, yo. E m gen enpresyon se sa ki rive an ki fè Fantom plis. Dedouble. Dedouble. Ok. Nou leve defi a. Kounye a, si w gon, ok, defi a leve, nou sòti, e nou pa t youn nan gwoup ki te konfime nan pakou a, e nou make sure nou fè sa pou n fè a, monchè, e respè pou Fantom, respè pou ou, paske la a fò m bay li, sitou tout kontraryete sa yo, epi pou nou arive sòti pandan 2 jou, monchè sa se a respekte. Epi ki mesaj ou genyen pou tout fanatik Fantom, pou tout tapajè nan non Fantom, paske m konnen misye ap reprezante nou. Mesaj m genyen, m ap remèsye yo avan, e m ap di nou rete solidè avèk Fantom jan nou ye a. E m pa kwè, bon, m pa menm bezwen di yo sa, paske yo fè l, yo pwouve l. Ok? E menm moun ki pa fanatik yo gen dwa pa di l, but yo konnen l. Ok. Se yon nèg ki merite. Chak moun nan lavi gen defo w. Chak moun nan lavi w ou gen defo pa w. Ok? Men yon sèl bagay m pa renmen, se pa paske w pa renmen, ou pa fanatik Fantom pa vle di pou pa acknowledge travay li, kouraj li. Ok? Sa l fè, sa l reprezante. Ok? M pa bezwen asepte avè w tout tan, nan tout sa w ap fè, nan tout sa w ap di. Men lè w fè yon bon travay, se pou m di, wi, misye fè yon gwo travay, li nimewo 1 nan sa l ap fè a. Pa gen konparezon nan sa l ap fè a. Misye pwouve l. E pa gen konparezon an. Dènyèman, misye te di sa nan yon entèvyou m t ap fè avè l, nan yon live nou t ap fè. Misye di Leroy m pa gen pou m pwouve anyen, kounye a m la pou m dezapwouve. E sa k sot fèt Pòdepè a m panse se dezapwouve l dezapwouve yon pakèt moun, men petèt gen moun ki gen dwa entèprete l diferaman. Li dezapwouve depi 9 me. E m gen enpresyon depi anvan 9 me l te dezapwouve. Ok? E l vin fè l ankò nan kanaval la. Kanaval la se yon degi l ye, pou l moutre w. Konbyen fwa pou ban m yon defi pou m leve l? Ou ban mwen l plizyè fwa m leve l. Se sa Fantom moutre w wi. Ou ban m, chak lè w ban m defi ou di m pa kapab, m moutre w m fè l. Anben, at the end of the day, kisa w vle m fè ankò pou, Wi, Fantom te vin mobilize, te vin motive moun epòk live yo, tout djaz ap fè live, epi Fantom di, you know what, Fantom ap live. Leroy, lè live lan, lè live lan Leroy, gen rapè m pa bezwen site non, m ofri 10 000 dola cash in advance, e m ap split kèlkeswa sa ki te rantre a avè yo ankò. Ki pè fè live wi. Pou jiskaprezan yo pa janm fè live non. Yo pa dakò. On atis kap jwe 1500 dola, 2000 dola wi. M dil bon mwen map mete w kanpe nan live lan, wap ok ou pè tèl bagay, nap make sure sa korije. Men tan an avans. Yo woule m, yo woule m, yo woule m, yo woule m. Epi w pa pran pawòl. Kounye a, m panse lòt defi ki gen pou leve a la, ou menm ansanm avèk Fantom, se si ke nou gentan chita n pale sou sa. Anpil, anpil moun ap poze kesyon kilè, kilè Fantom ap tounen USA. Kisa w ka di fanatik tapajè ki anba live la? Se yon lòt defi. Leroy. Barvinski pa janm. M tou toujou ap konprann sa. M pa janm. M pa janm rantre nan yon bagay pou m pa reyisi. Tout sa m fè toujou kalkile. Anvan m di wi de m ka fè yon bagay, m make sure ke m ka fè l. Nou pa t di chit Fantom pa t ap gen cha, nou pa t ap di kanaval la t ap pase konsa. Malgre cha boule. On mòd, on mòd kolonèl nan boul figi nou. Antouka, monchè felisitasyon e pou kouraj nou, ou menm ak tout Fantom man, e m te swiv de prè, e m still ap swiv de prè, e sa k fè anpil moun poko ka konprann kijan m fonksyone. Mwen swiv nou de prè, ou wè fratènite sa w gen avèk Fantom nan kenbe l man. Li pur e jis, e gen anpil respè ak lanmou ladann man. Se pa anpil fwa on manager avèk on atis, kèlkeswa defo ki gen, pou yo gon koneksyon konsa, epi pou tou lè 2 ap travay pou menm bagay la, chak moun respekte vizyon lòt man. Se gwo bagay man. Se yon bagay ki ra, bagay sa pa fèt souvan. Non, sa se, sa se, sa se, sa se, like I said, mwen menm avèk Fantom se tankou on frè, frè avèk frè, papa avèk pitit nou vin ye. Pa gen biznis. Yeah. It's not business anymore. Pa gen biznis, non, pa biznis ankò. Kounye a se, Paske Fantom gen dwa fè yon ti bagay la, m rele l, m rele, hey, Fantom, tèl bagay la. Sa k pase? Ah, men sa m di a Fantom, ou antò. Ou panse sa? Yeah. Ay, ok. M ap fikse sa. M fè yon bagay la, hey, manager. M fè yon bagay la, m pa konn poukisa non. Oubyen w voye a, a, wi. Epi m di a, men tèl bagay, yeah, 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 tèl bagay. Fikse. Ou wè depi w asepte lè w fè tò, lè w antò, w ap toujou avanse nan lavi. Exactement. Ok? Lè w antò, w asepte w antò. Lè w konprann? So, yeah, fuck man. Monchè, m vrèman kontan. M vrèman kontan. M vrèman kontan tout sa ki te pase yo. Yeah, ki konfimasyon w ka pote? Paske Fantom di pou 40 an lan l ap soti yon album, l ap fè kado l, l ap fè fanatik rap kreyòl kado l. Depi Fantom vle, listen, mwen m di sa. M di Fantom sa w vle a m vle l. Se sèl atis ki gen dwa di Barvinski demen si Dye vle m lage yon album. Li fè l. E misye konfime li gen album nan deja wi, album nan pare. Album Fantom nan, wi, oh, Fantom gen mizik. Fantom gen mizik pou 100 tan. Wow. Fantom gen mizik pou 100 tan. Mizik ki la ki nan disk. Gen mizik lè m nan studio Fantom m ap tande. Nan rue Nicolas, m di Fantom, yo, poukisa sa yo pa janm soti? Fantom gen mizik ki gen kanaval pou 100 tan. Damn. Kanaval m panse Fantom ta pral lage a, e pa li l e pa li l bagay. Se yon kanaval li fè, li fè nan dènye jou yo. Ah, men son li kite l pou lòt ane, 2022. M pa konnen. M pa konnen. M pa konnen. Konprann? Ok, ok. So, non, Fantom, Fantom, sa Fantom vle a, m vle l avè l. Ok? Bon bagay. Paske li merite l. Si m te ka fè pi plis toujou, m ta fè l. Li merite l. Ok? Li merite l. Paske m vle moun ki travay di pa janm gon moun, tout moun toujou ap kontwole ti erè pa l la sèlman pou yo jije l, men sa l fè bon yo pase. Moun pa janm vle acknowledge li. Mwen m te vle chanje sa. Se sa k fè m te di Fantom, biznis la, it's not even business anymore. It's a family thing. It's a family thing. Paske m wè kisa w sibi. Gen bagay ki te pase, anpil moun blame Fantom. Konprann? Gen anpil bagay ki te pase depi m pa t konnen anvan sa. Moun yo blame Fantom, Fantom gen proof yo nan men l. Lè m ap poze l kesyon, l ap moutre m proof, video, voice. And then, m di Fantom, poukisa w pa janm fè anyen? Li di non, moun sa, menm si l fè m tèl bagay, m pa ka fè l anyen back. Fò m pwoteje l. Ok? E se youn nan bagay ki te m te apresye anpil. Paske menm moun k ap hurt li a, l ap pwoteje moun sa. Ou konnen m se yon jounalis, pa vre? Ou se yon jounalis? Wi, m konn sa. Kisa w panse de bagay between Fantom ansanm avèk Izolan, oubyen Fantom fè tèl bagay, Izolan fache, oubyen Izolan fè tèl bagay, Fantom fache? What's going on? Monchè, Leroy, à vrai dire, bagay sa, m pa ka rantre ladan. M se yon fanatik Barikad, m se yon fanatik tout nèg yo. Ok, bagay sa pi gran ke mwen menm. E se youn nan bagay tou, ou wè menm Fantom. Fantom konnen m ap pran nenpòt fight pou li. M pa gen pwoblèm, m ap goumen, m ap fè nenpòt bagay. Menm sa Fantom di wè sa, sa e bagay, sa e bagay mwen menm avè frè m. Kèlkeswa sa yo te fè m, se frè m yo deja ye. Ah, Fantom ki di w sa? Wi, se frè l deja ye. Li di w pa rantre nan bagay li menm a Barikad oubyen nèg nan Barikad. That's it, kite m jere sa. Li di jere solo Fantom nan, jere sa w ap fè yo. Wè sa, sa e bagay frè. Yo mèt rale yon zam yo tire m, paske nou te gentan frè. Ok? So, Fantom gen bagay li te ka di, gen bagay Fantom te ka montre ke se yon nèg ki, m te, fò yon moun ta pran san l pou l fè yon documentary sou Fantom pou l ta wè kiyès ki Fantom. Yon moun ta pran san l pou l etidye Fantom pou l konn kiyès ki vrè Fantom nan, 90 pousan moun pa janm konnen l. Paske tout sa moun yo konnen, se sa yo moutre w, sa rès media moutre w, sa ki pa bon an, ti erè, ti bagay lan. Bon Fantom nan, bon kalite Fantom nan menm, se lè w bò kote Fantom w ap konn kiyès ki vrè Fantom nan menm. Konprann? Bagay mwen konnen, ou konn sa. Bagay ou konnen. M gen yon dokimantè avèk Fantom m ap prepare, m poko pale sa avè w, k ap dire 3 zèdtan, e 3 zèdtan, men an 3 pati, ke m gen pou m fè avèk Fantom, e poko kounye a non, m pa konn si pou 40 an, oubyen se pou 41 an, Enpòtan, enpòtan. Nenpòt jan m ka pote patisipasyon pa m nan, m ap fè l. Ok? Pou l vin bigger than ever. Ok? Paske li merite l. Li merite l. Fantom ta sipoze gen yon movie ki monte yon documentary sou li menm. Pou moun vrèman konn kiyès ki Fantom. E pa manti, e pa manti. Se yon moun lè w bò kote l ki gen bon kè, ki toujou ap ede. E se yon moun ki renmen bay blag, lè w bò kote l ou pa janm ka gen stress. Menm si w gen stress, l ap fè w ri. Non men, sèl dènye fwa m rive Ayiti, misye t ap dòmi, li pa t santi l byen. Yo di Fantom Lewa la wi. Li di, kèt, sa Lewa fè? Lewa pa just annik parèt, li bay kòb, li di l ap bwè, tout lè l fin bwè la, n a fè l konnen. Yo di l wi. M antre nan studio a, e Tiwa te la, nou bwè, nou pale, m tande tout mizik, m tande, Dati moutre, fè m tande yon pakèt bagay, tèt mwen vin lou, lè y ap chache m anndan m sove. Paske m pa t ka rete ankò, paske m te chaje. Se sa m te di w, m di w Fantom gen mizik pou 100 tan. Fantom gen mizik pou 100 tan. 100 tan, 100 tan. Ok. Fantom gen mizik pou 100 tan. Men men, sa m bezwen di konsa, media yo, m pa konn kisa. Anpil nan nou, e pa media, blogger. Ok. Djòb ou se ripòte laverite. Djòb ou se bay bon sa ki, sa w wè a, sa w tande a, apre envestigasyon se bay li. Jis bay li jan l ye a. Pa retire, pa mete. Jis bay li jan l ye a. Sa sèlman, fè pèp la konnen sa k te pase a jan l ye a. Pa fè koub. Pa fè koub. Gade yon bèl kanaval. Yon bèl kanaval. Ok? Gade tout sa nou fè nan kanaval la. Ok? Pa mete Fantom pami bon yo. Mete Fantom pami super bon yo. Paske gen non w site nan lis sa la ou di m yo mete top 4 like super bon epi Fantom pa ladan l. Gen cha m wè k ap pase. Gen plizyè lis, men nan majorite lis yo m wè Fantom nan bon yo. Èske w konprann? Se pa di w nan majorite non, Fantom te sipoze nan tout. Se pa majorite, li sipoze nan tout. Depi se bon, super bon, ok? Beyond bon, pi plis ke bon, Fantom sipoze nan tout. E pa sèlman sa ankò pou sakrifis la, pou sa k rive yo. Leroy se pa yon jwèt. Se yon frap li ye lè w gen cha w ki vini w tande yo boule cha w. Li retire tout fokis ou, mindset ou pa menm kote ankò non. Yeah. Sa kraze w mentally. E ou wè l still kanpe. Konprann? Li fè sa pou l fè a. Konprann? Li fè sa pou l fè a. Djòb la, li ba w djòb la. Li leve defi a. Li leve defi a. Epi w ap di m w ap mete l nan ti lis. Non. Non. Kisa pou l fè ankò? Gwo bout lis pou mete l. Kisa pou l fè ankò? Di m ki. Ok, mwen m vle poze tout media, tout moun. Kisa pou Fantom fè pou nou arive di wi Fantom se nimewo 1 an. Nou konnen l nimewo 1 an. Nou konnen pa gen, pa gen, pa gen, pa gen konpetisyon. Kisa pou Fantom fè bon mwen menm m ap fè l. Pou Fantom, pou nou asepte pou nou di bon. M ap bay misye, m ap bay misye break lan. Ban m sispann sere boulon an pou misye. Ban m lache l, li merite l. Èske se lè l mouri pou n ap pran pòz kriye, o Fantom te bon, men kalite l te genyen? Non, pa ban m, mwen m toujou di sa de yon menm moun lakay mwen, m di pa ban m love lan lè m mouri pran pòz kriye, bagay, non. Ban mwen l kounya. Fè m anvan viv, pandan m ap viv la. So nou pa ka ap rete tann se lè yon moun mouri pou n ap kriye o entèl te bon, sa rele ipokrit. Fè l kounya la. Menm ou menm ki pa ki nan kont avèk Fantom. Gon bagay ou pa renmen nan men lakay Fantom, men gon bagay ou renmen kanmenm lakay Fantom. Ba l love lan nan pati sa. Sa l pa renmen an, di men sa w pa renmen an. Sa ki bon an se pou di l. Se pa sa w pa renmen w ap di sèlman. Di toulède. Ok? Li pa bon. Li pa bon. Ok? Sitou nan moman sa la Fantom ye la, li bezwen nou tout. Li bezwen nou tout. Li bezwen sipò nou tout. Li bezwen tande son love sa. Li bezwen, li, pa kite l chita, pou l chita pou l ap di kèt, kèt tout travay mwen fè. Ok, yo pa fè sa, yo pa fè sa. Ba l love la kounya. Se moman love la. Se moman respè a, se moman love la. Li rive nan pwen an la kounya la, li merite l. Ok. E Fantom renmen l sakrifye vi l pou sa. E m di Fantom, w pa bezwen rap ankò. M di Fantom, yo, konbyen kòb ou fè nan rap? Konbyen kòb ou fè nan sa? Ou mèt chita. Pa bezwen rap ankò. M ap jere tout sa. Li di non, e pa kòb la non. Yeah. Se metye a. Se mwen menm. Rap kreyòl lan se mwen menm li ye. Se yon responsabilite. Kounye a, èske w panse, dènye kesyon avan m kite w ale, m konnen ou pral deplase, ou pral okipe. Èske gen posibilite pou yo jwenn yon Fantom featuring Wendyy oubyen yon Wendyy featuring Fantom? Oubyen yon bagay pou tou lè de ansanm? Fantom pa gen pwoblèm pou l featuring nenpòt moun nan. Li gen posibilite depi Wendyy vle. Ok. M pa konn staff Wendyy, si Wendyy vle, alèz. Se t ap yon bèl bagay pou rap kreyòl, se pa yon bagay konpetisyon. Se yon bèl bagay li t ap ye pou rap kreyòl. Fantom pran rap kreyòl la l atè konsa l mete l konsa apre 9 me. Tout fokis sou rap kreyòl konsa kounya. Ou pa gade, ou pa gade entènèt lan. 80 pousan talk lan se rap kreyòl li ye. Lontan se te konpa, we taking over. Ok? Non men konpa, ou konnen konpa pa gen ka deranje l. Men m renmen chak Pa gen anyen ka deranje. Tande, chak efò rap la fè m renmen l. Sitou nan ou wè kounya, mwen renmen jan l vin ye a. Kòmsi gen de nèg ki te, kòmsi gen de figi nan rap la, le fè ke yo vin motive diferaman, m pa ka pa bat bravo pou yo. M pa ka pa bat bravo pou Wendy, pou Fantom, pou Mechans-T, e pou Kenz, pou Blaze One, pou yon pakèt lòt rapè. M pa bezwen site plizyè non, m pral fè, Wi, wi, absolutely. Men tout rapè, tout nèg Rap State, Master Brain, tout nèg sa yo, yo merite respè a. Tout moun fè respè, tout, yeah. Non, Fantom fè tout moun vin leve pye yo, tout moun vin oblije vin leve pye yo, paske yo wè rap la pran yon pozisyon kounya la. Epi kounya gon lòt ti tèktèk ki rele Wendy k mandan raje la tou, kounya bagay la raje nèt, rap kreyòl devan. Wi, wi, bon, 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 li bon, li bon pou kiyès? Li bon pou rap kreyòl la. Yeah. Li bon pou rap kreyòl la. Ok, but on sèl mesaj pandan ou mansyone Wendy an, fanatik yo pa mete moun anfas moun. Ok, m pa konn si ou te la lè m te repete on, reponn on kesyon. Ban m tou clarify sa. M te reponn on kesyon kote yo te di m sa yo te panse de Wendy. Ok, m di, a honest repons mwen, m di, m pa konn tande mizik Wendy, m poko janm tande yon mizik Wendy, m di bon, m pral tande mizik la lè m bagay e m tande misye se yon bon atis, se yon gran atis li ye, e lè aprè m ap bay opinyon m. La m te gentan rayi Wendy. La m te gentan pa vle wè Wendy. La m te gentan yon egri. Pou egri pou kisa? Ah men betiz m sot pran la. Konprann? Tèt chaje wi. Antouka, enben frèm Sa vle di, ou di, nan, ou di atis ou an bon. Ok. Ou di Wendy bon. M poko tande, wè pou jiska prezan m poko tande mizik Wendy an toujou. Wendy bon, m tande l bon. Si plizyè moun di l bon, but mwen m poko fè l. Poukisa nou pa fè yon versus, Fantom versus Wendy? Yo te fè youn Pòtoprens wi, ki te byen pase menn. M sonje bagay sa, avan m ta pral eseye fè moun yo viv li. Men e pa mwen ki te mete l sou YouTube, m pa vle pran l pou m al ranje son an. Son an pa t fin bon, paske moun nan genlè te fè l nan yon videyo Yoyo Kana. Yeah, m pa bezwen bagay ansyen. Paske rap kreyòl la se yon lòt jenerasyon li ye kounya. An nou fè l kounya. Nou fè yon Fantom versus Wendy. Nan sware? Nan sware. M ap lwe klèb lan, m ap lwe tout bagay. Tout bagay, m ap fè tout bagay. Fas a fas. Fantom Wendy. Fas a fas. Fas a fas. Moun ki genyen an, moun ki genyen an, li gen yon Prado nèf. Yon Prado tou nèf. Tou nèf. Avèk tout kòb ki rantre. Avèk tout kòb ki rantre. Fantom pa bezwen yon dola. Avèk tout kòb ki rantre pou nwit la. W ap bay Wendyy l? Oubyen? Moun ki genyen an. Oh, ok, ok, ok. Moun ki genyen an. N ap pran plizyè jij. Wi. De moun fòme tankou w ki konn mizik, de lòt moun ki fòme, plus ajoute avèk pa fanatik la. E n ap gen coverage tout media, pou n gen coverage tout media pandan ke tout bagay ap fèt. E pou moun ap vote whether nan telefòn, si avèk telefòn n ap fè l oubyen kreye ouvri yon aplikasyon pou moun vote, moun ki genyen an. Nenpòt kote a. Nenpòt lè yo Nenpòt kote a. Nenpòt kote a. Epi m moutre w sa k tapajè a. Nou konnen. Challenge, men challenge lan tande mesye. Men bon challenge. Nou konn sa k tapajè a. Ok. Bon, men m prale kòm lave men m siye la. So, Fantom featuring Wendy, m ta renmen sa. E Fantom pa gen pwoblèm pou l fè sa. Ok. Pou fanatik ki mande yo. Epi e kòb li t ap ye. E kòb li t ap ye, ki t ap bèl pou rap kreyòl la tou. Ok. Men, si w ap mete anfas kounya la, paske m wè sa yo bezwen fè, y ap divize Wendy, y ap divize Fantom, mete yo, pou yo, ou konprann? M p ap dezapwouve w, m p ap di w atis ou an pa bon, paske m pa ka di sa, se pa dwa m pou m di Fantom pi bon ke Wendy, or Wendy pi bon ke Fantom. Asepte challenge lan. Wè jan asepte challenge mwen an non, but an nou fè yon face to face. E m kwè gen anpil envestè ki ta renmen envesti nan sa. Bon mwen menm m di yon Prado, but an fè yon sware inoubliyab. Ki ap bon pou rap kreyòl k ap ekri nan history. That's it. Sa m dakò. M dakò. Se sa pou nou fè. Ou se fanatik Wendyy, atis lan li pa fè li pa fè anyen pou tèt li, li fè l pou ou. Lè yon atis fè yon mizik, li pa fè l pou sa l paske l renmen l, li fè l pou sa fanatik li an renmen. Sa vle di se ou ki bòs atis la. Exactement. Al kote Wendy, di Wendy ou m se fanatik ou, m vle w leve defi sa a, vin dezapwouve Fantom. Ou gen dwa pa wè yon videyo BMG. Yes, ou gen dwa pa wè yon videyo BMG te poste, sa Fantom te fè. Ou gen pa t wè moun jan nou te souke. Pa t gen kote pou mete moun non Laura. De videyo sou Barvinsky Media Instagram nan. Anpil media pap baw coverage sa, yo pap montre w. Men menm youn nan eksperyans m fè avèk youn nan mizik Fantom, mwen menm ki ap pran pòz gwo nèg nèg geto m epi m desann gran ravin e ane pa 100 ou, m al kale kò m an out. Men gon aktivite nan zòn nan. Men lè w ay nèg geto. M al nan geto a. Tout lè m rive y ap jwe, yo di m al pale, m al pale, m ap trip. Men te gon machin k ap vann yon byè, yon ti machann k ap vann byè. Se bò kote l m kanpe, m ap bwè ti byè m, m ap rilaks mwen, m ap fimen ti sigarèt mwen. Yo rale mizik, e dechaje Fantom nan. Chaje moun gran ravin wi. Yo rale mizik, dechaje Fantom nan. Se gade m gade m wè tout moun ap tire epi machann ki t ap vann mwen an, li rale zam pa l tou l ap tire sou bò la. Monchè, ou sonje vant sinyati Fantom oubyen Nicolas? Wi. Se premye fwa m te witness sa tou. Fantom an li di dechaje, dechaje, m tande pow, pow, pow. Ou pa konn kote zam sòti, kote zam te sere. M di, oh, nan kisa m pran la? Yo, m tou kouri kite Gran Ravin sou tèt machann nan wi. Machann nan gen zam. That's it. Bon, e lavi. Antouka, Bavinsky. Ou wè ki, ou wè yon bagay ankò? Pandan sa vin nan tèt mwen. Ou sonje dezyèm tweet ke m te fè, m di nan 2 jou yo. Yeah. Ou ka jwenn li. Li l mwen, m pa vle kisa m te di, m te di nan 2 jou sa yo. Ban, Fantom. Byen rapid. Wi. Ou di nan 2 jou krete yo. Inchallah, inchallah, inchallah. Tan pou Fantom pa ta souke beton sa, m ta pito vin pòv. M ap aprann fè nou respekte on onorab. Ou fè tout sa a 9h24 AM, 15 février 2021. Te gen yon lòt tweet ankò? M pa ka al tcheke li. Ban m reset. Ou te gen yon lòt tweet ou te fè, but Twitter m nan e sou sa l ye. M pap ka, m pap gentan, m pap gentan jwenn. Ok. So, la, lè yon tweet fèt konsa, kisa pou media ta fè? Prete atansyon sou sa k pral fèt la. Deplase, di kèt. Sa m tande la, genlè gen bagay ki pral Gen bagay ki pral move wi. Gen ki deplase wi. Yo wè l. Yo wè l. Yo viv li. Yo viv li. Eske ou menm kote w ye ou wè l? Yo pa janm poste l. Yo pa poste l. Yo pa poste l. Paske se yon bon bagay li ye. Tripotay. Men kite Fantom Dani kanpe la. Li te di yon pawòl la. Ou wè kisa yo fè? Fantom di yon ti bagay. Lè l rive kote Jovenel lan, tout moun, tout, e sa yo bay sèlman. E li yo pran epi yo mete tout kote. Ay blogè yo. Konprann? Come on guys. Come on. M pa gen pwoblèm ou fè l but ripòte tout bagay. Se sa sèlman m mande nou. Nou tout se yon sèl fanmi, nou tout ap goumen pou yon sèl bagay. An nou fè l. An nou fè travay la jan li sipoze ye a. Se yon djòb w ap fè. Fè l byen. Se metye w. Fè l. Jis fè l jan l sipoze ye a. Ripòte sa k sipoze ripòte. Pa fè paske ou fanatik oubyen ou pa fanatik. Ok? Jis fè l. M dakò, m konprann. M konprann. Ok. Antouka. M te chache, m te chache Farah, m pa wè l non. Farah anba la wi, Farah anba live la. Li di Leo a twò alèz. Farah yè, Farah, yè lè m pase devan Tele Karayib, m ap chache Farah sou stage la, m pa wè l. Li mawon, e Farah. Wi. Farah pa reponn telefòn mwen. M ap tou blast li la. Farah pa reponn telefòn mwen. M rele l, ou wè konn kisa l fè? M rele l, li fè brega rele m, di ke l ap rele m back. Li pa janm rele m back. M rive Okap, Farah pa reponn telefòn mwen. M tande l gen yon lòt mennaj. Ou Farah gen yon lòt mennaj? Wi. Epi sa pase, sa w ap fè? Sa w ap fè? Ou di kisa m ap fè? Oh. Bon, se mwen ki nimewo 1. Ayayay! Woy! Ah, ou cho. Li di si l te gen youn deja. Antouka. Pa konnen m pa. Li konn sa, li konn sa. Antouka, frè m, jan m te di talè a, men nan kòmansman an, felisitasyon men pou efò sa, pou sa k fèt la, travay fèt la, pou Onorab Fantom te sòti nan kanaval la avèk tout team li, e kouri fon kanaval, ou p ap sòti a benn ou, ou p ap sòti a gwoup ou, e pou gentan e gon benn, ou gentan gen maestro, an palan de Freddy Beats, felisitasyon bèl kanaval, m renmen travay Kondagana fè a. Yo, tout moun ba jwe pye yo, tout moun jwe pye yo, m te gentan wè challenge la, m te gentan renmen feeling nan. Nou sòti kanmenm malgre cha boule nan wout, nou pran, nou make sure nou met granmoun sou nou, nou fè yon lòt cha ateri, debake, epi nou sòti. Monchè, si yon moun pa respekte efò sa, travay, sa k fèt la la, monchè konnen moun sa yo se de iletre oubyen de moun ki pa gen kè ak konsyans. That's it. Non, m apresye sa, m apresye sa. Mwen renmen moun ki rekonèt efò moun. Yeah. Ok, mwen menm ki fè m vin nan sa la, se paske m rekonèt efò yon moun. Gen anpil moun ki fè anpil efò, men yo pa jwenn sa yo merite a, yo pa jwenn respè yo merite a. Se pou sa m ap goumen. Se pa pou kòb m pa bezwen, kite mele m, m pa bezwen. Kòb la pa enpòtan. Se respè, bay moun nan valè sa l merite a. Travay fòs li, li mete fòs li deyò, li fè yon travay. Respekte efò moun. Sa sèlman. Sa sèlman. Li pa bezwen Fantom sèlman. Nenpòt moun nan ke m wè li mete anpil travay, li mete anpil fòs nan sa l ap fè a. Ok? M ap, depi w mande m bakòp mwen, m ap la, m ap vini, m ap ede w ladan. M ap sipòte w, m ap fè l paske ou travay di pou li. Paske mwen, lè m travay di pou yon bagay, e pa menm kòb la non m bezwen non, m jis respè a sèlman. Gen rekonesans de efò sa ap fè a, sa sèlman. Ok? Sa vle di bay moun, rekonèt kouraj moun ki travay di. Sa sèlman. M vle l pou tout atis, se pa sèl pou Fantom. Rekonèt kouraj yon atis. Tout atis nèt. Paske son sakrifis. Konprann? Rekonèt kouraj yon nèg ki leve nan mitan nwit pandan ke ou menm w ap dòmi. Epi l ap chache pwodui pou l ba w plezi. Konprann? Gen Karna, Karna Family ki di Lewa, m renmen wè ti tonton sa. Twòp bagay jèn jan ap regle la. Enben Vavensky, mèsi anpil man, se te yon plezi paske w mete w an disponibilite pou n te kouri gen ti feedback sou kijan bagay la te ye pou Fantom. E ou satisfè, e m bat yon gwo bravo pou Fantom paske mwen menm tou pa rapò a feedback ke de anvwaye espesyal a Ton Alèz m te voye, sa yo ban mwen, yo ripòte m, menm lè ou pa wè yo, men ki ap te di bon definitivman, m pa t ka pa pale avè w, m pa t ka pa moute la avè w, m konnen Fantom ap koute l la, e m pa gen entènèt, monchè felisitasyon man, epi mèsi paske w te dakò moute la. M apresye sa, m apresye dèske w envite m nan live lan. Ou konprann, ou konnen bagay sa e pa bagay m renmen, interview se pa bagay m renmen fè, se pa bagay m janm renmen fè. Dènyeman w ap fè yon live avèk Kassoumi e nan fènwa w te ye. Monchè, nan mitan nwit, ok, jou sa m pa t ap fè. M te gen, ou konprann, m t ap deal avèk kèk stress, epi m pa t ap fè anyen tou nan mitan nwit lan, m pa ka dòmi, epi m di, you know what, ban m al just joke around, like, jis pou fun. Ou wè sa m di w lan, kote m kouche a, epi nou jis ap pale, bay blag. Ou konprann, pran ti plezi nou, epi that's it. Èske nou ansanm vre ou menm ak Kassoumi avan w ale? Lewa. Son kesyon. Mwen di w, jiska prezan son jounalis mwen ye, papa. Lewa. Si w son jounalis, ou konn verite a. Wi ou non, nou ansanm. M ta renmen w di sa. Wi ou non, nou ansanm oubyen nou pa ansanm? Lewa, come on. Poukisa w ap anbarase m la kounye a la? Ou konnen m pa renmen reponn kesyon. M pa vle reponn kesyon. M pa vle reponn kesyon. Ah ben ok, m pap fòse w. Ok. Men nou konn repons lan. Nou konn repons lan. Lè l pa soti nan bouch mwen, nou konn repons lan. Ay, bon bagay. Mèsi anpil frè pa m, se te yon plezi menm pou m te fè live la. N ap pale menm pandan w isi menm. Madan marye m. Rele m ok cheri. Wi, Farah la. Farah ka tou kraze telefòn nan apre kesyon sa yo apa. Farah, Farah, Fara konnen l pa gen kè. Li pa gen kè sa. An vrè, li konnen l pa gen kè sa. Enben, mèsi anpil frè pa m, epi bon vwayaj, man. Mèsi bokou, man. Paske lè a rive sou mwen la, m pa ka rate avyon an la. N ap pale fanmi pa m, ok? Wi, se sa. God bless. Ok, bye. Mesdames et messieurs, se te Carl Bavenski, CEO BMG Media, ki ap travay, nou konnen ki nan pwodiksyon, e jèn pwodisè, jèn pwomotè ki ap fè sa k bon. E m konn fè ti bif mwen avè l, nou konn gen ti bagay pa nou ansanm avè l, yon lè m te fè yon ti rale zòrèy li. E nou fè ti lese frape nou, but se ekip, ekip se sa l ye. E sa k fè m di, m toujou di n sa, pa janm rantre nan bagay mizisyen oubyen moun ki nan biznis showbiz la. Ant medya, animatè avèk atis, lè m di medya m di animatè, e medya, pwomotè, atis yo, gwoup yo, pa antre ladan yo because gon lòt jan y ap travay. M salye kèlkeswa moun ki te voye badge yo pou mwen, an palan de Jojo Montréal, Jimmy Garmer, epi Spirit Painkiller. Thank you very much guys, it was a pleasure. Se te, e, pa, n ap jwenn live sa disponib sou chanèl YouTube mwen ki se Leroy Aton Alèz sou chanèl YouTube mwen. Nou ka al gade, comment epi subscribe. Se toujou yon plezi. Epi pa bliye al fil tax nou nan iTax Services. Nou fèk gen The Rapper Haiti ki fèk achte yon dènye badge. Men definitivman fò m ale. Ban m al download sa pou m poste l epi m kite l pou blogè al pran bagay pou yo poste. Paske m kite bagay pou nou. God bless. Men sak medya a. Baww! M ale!